Ketika, Ketika, mwen, jodi a m pral montre nou kijan pou nou mete plim je. Plim je, so, plim je m ap fè jodi an la, se plim je sa. Sa se Miss Elmira by Elmira Lashes, ki se mwen menm. So, e li m ap montre nou kòman pou nou mete. So, moun ki abitye sou chanèl la, m te fè yon videyo kote m te montre nou kòman pou nou mete l. But, jan m ap montre nou mete sa, se sa ki pi fasil, paske jan n ap gade a, sa se make lashes li ye. So, make lashes lan vle di se vrè cheve li ye, so li m ap mete. Sa, stil sa se Elmira li ye. Nan fen videyo a, m ap montre nou tout diferan stil mwen genyen. So, ann kòmanse. So, sa n ap bezwen, n ap bezwen yon lash glue. Tankou lash glue an, se kòl plim je an. N ap bezwen sa, se sa. E a sa ke mwen sèvi. So, n ap bezwen, pa jije m sou dwèt mwen, koz m fèk sot makiye jan nou wè la. So, kounye a, sa n ap fè, n ap mete li sou la nou konsa. N ap mete li la nou konsa pou n ka kole li. Gade m, epi n ap wè kijan m fè l. Jan nou wè an la, pa enkyete nou, n ap retire l nan plim je nou. Kòman pou lè w fin retire, lè w fè l konsa, li ta sipoze ret nan je w pou yon semèn. Oubyen si w ta vle retire l aswè a, ou ka retire l aswè a tou. So, jan n ap gade an la. So, kòman nou ka retire plim je a, kijan nou ka retire glue a nan je nou, se pou nou met lwil ladan l, konsa plim je w p ap sòti. Ou ka mete l avèk men w, oubyen ou use yon bagay konsa. Ou ka use e bagay ou konn rache cheve blanch lan ki rele tweezer an, ou fè l. Epi w ap kenbe sa nan men w, ou gade anba. M bliye, padon timoun. Sa pi fasil ke lòt jan mwen montre an. Lòt jan mwen montre a, se sou swa fè l sou mwen, yon pwofesyonèl li ye, ou sipoze fè l konsa, bon, swa fè l sou ou, epi m joli ye. L ap pi fasil pou ou. Si w pral nan yon fèt, nan yon bal, ou pa gen tan devan w, lè w fin fè makiyaj ou. Epi w save kòb tou, kanmenm. Save kòb. Epi n ap depoze. Men plim je an, se konsa w mete yon plim je. Kounye a la m pral met maskara anba je m, apre sa m ap fini. Ok, so m tèlman kontan la paske nou kounye a m fin montre nou kòman pou n aplike plim je an. Kounye a m pral prezante plim je an, like, m tèlman kontan, m fyè de tèt mwen, de sa m fè an, paske sa pa anpil, pou yon moun sa pa vle di anpil. But sa fè lontan ke mwen te bezwen fè sa, e mwen deside fè li, sa vrèman enpòtan. M ap tou fè abòne m yo konnen, si w poko abòne sou chanèl lan, abòne paske w ap gen chans pou w genyen youn nan sousi sa yo, nenpòt kote w ye an, m ap voye l ba ou. E like, souple, please, al di yon moun sa, yon lòt zanmi, di yo sa, di yo vin abòne sou chanèl mwen an, kite comment anba a, di se yo menm ki voye w, ekri m, follow mwen sou Instagram, di m ou vle plim je an epi w ap nan youn nan ganyan k ap genyen plim je sa. So, jan m di nou an, m ap ekri l anba a ki se Kera Forever. So, depi w ekri l, ou ta sipoze jwenn mwen, m ap ekri l anba a, make sure tcheke l. Si w ap gade videyo a, ou poko abòne, please abòne. So, ann kòmanse avèk plim je an, ki vrèman bèl. E m ap tou fè nou konnen tou, mwen fè makiyaj, si w ap viv Brooklyn, Queens, e m ap ekri m sou Instagram, m ap ban nou enfòmasyon si nou ta renmen m vin fè makeup pou nou. Si nou ta renmen m fè videyo look sa tou, make sure ke nou fè m konnen nan comment lan pou m fè l pou nou. Epi, e mwen k fè perik sa tou, like, m te pwomèt nou m ap fè yon videyo perik, but m pa t gen tan lè m te fè sa, so, m ap fè l pou nou nan future la kanmenm. Ok, m pral montre nou lash plim je m renmen anpil lan. So, ok, m ap vini avèk 4 stil. 4 stil m ap vini avè l lan, premye a, sa k pi enpòtan an, sa ke mwen twouve ki fè yon statement ki se pou limena yo. Yon moun ou santi w limena, sa se pou ou li ye. Li rele Haiti, li vrèman bèl. Se poutèt sa m rele l Haiti, paske lè m gade l, li fè m sonje Haiti. Li se Haiti. Li menm, li se Haiti. Jan nou wè l lan la, li vrèman bèl, li sexy, tout bagay sa yo. Dezyèm nan mwen genyen an, e li ki nan je m nan la, li rele Miss Elmera. Mwen rele Elmera, Elmera se non m li ye, so mwen twouve ke sa reprezante m byen. Li bèl, tankou l pa anpil. Li pa anpil e l pa twò piti tou, li just nòmal. Jan n ap gade l nan je m nan la, like, yon moun wè m avèk plim je sa, n ap respekte m avè l, koz li pa tèlman anpil, li just di w li classy, li bèl. So, men ni, men kijan li sanble. E konsa ke li sanble nan packaging nan, jan nou wè an la, li rele Miss Elmira. E twazyèm nan se, twazyèm mwen genyen an se Lexi li ye, Lexi se ti surnom ke mwen bay fiyanse m nan, futur mari m. E se pou sa m rele l konsa, paske li se youn nan moun, like, nou konn lè nou gen yon moun nan vi nou, moun nan ap gade tout sa w renmen, epi li toujou ap gade plim je m, li toujou ap felisite lè m gen yon lòt plim je nan je m, so sa vrèman enpòtan, mwen twouve pou m te ba l non an, e li merite l, paske sa menm jan avè l, li renmen lè yo ti jan anpil, but pa anpil, sa vrèman bèl, e m pa ka ret tann. So, yon moun, si Lexi se ou menm, kote w vle parèt yon ti jan natirèl, but ou vle parèt yon ti jan long tou, pran Lexi, Lexi se pou ou li ye, order Lexi, epi dènye a ki se Katie. Katie an se ti surnom yo ban mwen koz non m se Ketika. E ti surnom yo ban mwen Katie. Katie an se lè m sweet, lè m di w sweet lan m janti, m renmen moun, mwen renmen moun anpil, epi tou m renmen ede moun. E Katie an, e menm jan Lexi an li ye, but diferans li gen, Katie an natirèl anpil, anpil, anpil. Sa se pou moun ki renmen senplisite yo, li vrèman senp e bèl. Like, si w konnen w renmen bagay senp ki bèl, Katie se pou ou li ye, pran li, ok? Men ni. Katie bèl anpil, like, m p ap bay manti. E pa se mwen ki chwazi yo, e mwen k ap sòti avè l ki fè ke mwen di pran Katie an. So, e sa m te vin avè l pou nou, mwen montre kijan pou nou mete l yon jan byen fasil. Si w poko abòne, abòne, al di yon zanmi w sa, fè yo vin sou chanèl mwen an. Epi di m sa w vle m fè pou ou next nan videyo an. E bye, mèsi paske w gade.